a, nou pa konn definisyon l. E premye prensip m ap ba nou nan vèvè, lè moun ap trase vèvè, piga nou travèse l. Lè moun nan fin trase vèvè a, piga nou travèse l san otorizasyon. Depi nou wè ougan manbo sa oubyen konesè sa, li si fin trase vèvè a, li liminen vèvè a, li bay vèvè a manje, kounye a ou wè l fè yo frape tanbou, kounye a nou menm se pou nou pase sou vèvè a. Paske pandan nou pase sou vèvè a, n ap ranmase tout fòs lwa yo. Se poutèt rezon vodou pa danse avèk bagay nan pye. Depi w ap danse vodou avèk bagay nan pye, ou p ap resevwa fòs la. Ebyen, vèvè a ki sa l ye? Vèvè a, nou menm ou wè ki chita la, nou vini de jenerasyon an jenerasyon, yon gwoup moun yo te mete nan yon bato, kounye a yo te vin avèk yo nan peyi isi. Men nou pa moun isi. Grandèt nou yo pa moun isi. Grandèt nou yo pa moun isi. Men te gen yon gwoup moun ki t ap viv sou tè a avan nou menm. Grandèt nou yo ki te soti nan plizyè kote ann Afrik. Se menm jan ou gen dwa di moun nan soti Okap, gen yon gwoup moun ki sot Okap. Men gen ladan yo ki soti nan mitan vil la, gen ladan yo ki soti Chanpen, gen ladan yo ki soti Odikap. Men depi y ap pale, yo di moun sa yo soti Okap. Ebyen, yo di nou soti ann Afrik, men anndan Afrik la, nou soti Kongo. Tout jounen nou pral nan lakou Kongo. Ebyen, e sa k fè yo di Kongo, lakou Kongo. Ebyen, lakou Kongo, tout lwa Kongo yo, men lè yo desann sou nou, ebyen, se ann Afrik lwa sa yo te soti. W ap wè gwoup moun ki gen fanmi ki soti Kongo, w ap wè lwa Kongo yo danse sou li anpil. Gwoup moun fanmi w soti Dahomey, lwa Dahomey yo ap danse sou w anpil. Gwoup moun fanmi w soti Nago, lwa Nago yo ap danse sou ou anpil. E sa k fè ou gen dwa wè gen moun ki danse lwa Nago, li pa danse lwa Kongo. Gen de moun ki danse lwa Dahomey yo, pa egzanp nan Dahomey an, li gen dwa danse grenadye, oke. Se paske anndan Dahomey an gen de pati ladan li, enben gran paran n te soti nan yon tribi yo rele Dahomey ann Afrik, enben tout lwa Dahomey yo, l ap ka danse yo. Enben premye moun ki te abite sou zile a, yo te sèvi avèk senbòl sa yo, ki se vèvè. Se avèk sa yo. Pa t gen janm gen bagay sen katolik, sen Pyè, sen Jak, sen Andre, sen Pol. Pa t gen bagay sa nan vodou a. Menm ditou. Gran paran nou yo ki te vini, ki t ap fè vodou, yo pa t konn antre nan sen. E m ap di nou sa byen, pa t gen nwa ki te konn antre anndan legliz katolik. Yo pa t fè legliz katolik pou nwa. Nwa pa t konn antre anndan legliz katolik menm. Ou wè jis kounye a, nou pa fouti jwenn yon pap ki nwa. W ap wè se blan yo toujou ye. Enben, nwa pa t konn antre anndan legliz katolik. Ou wè grandèt nou yo, sa ke, pa egzanp, Desalin yo, Tousen Louvèti, Kapra Lamò, zansèt nou yo ki te batay la, yo pa t konn antre anndan legliz katolik. E jis jounen jodi a, nou wè, gen de pèp p ap dakò nou antre avèk rad sa yo sou nou anndan legliz la. Y ap di nou mete nou deyò. Se paske legliz pa fèt pou nou. Legliz katolik pa fèt pou nou. E m pral di nou byen, depi w ap sèvi sen, w ap sèvi lwa, w ap anreta. Paske lè w fè yon bagay, yon demand, demand lan pou l pase nan pye sen an, pou l pase nan lwa a. M pral di nou yon bagay byen. Pou sen rekonèt ou, fò w toujou al nan pye l. Gen de moun la k danse lwa, l poko janm konn bitasyon grann li oubyen granpapa l. Ou wè lwa a nan ou l ye? Sen an pa nan ou. E m pral di nou yon bagay byen, depi l fèt, m ap kite vodou. Menm si pè a te kòmanse Je vous salue Maria jodi a, jiska demen, ou p ap fouti gen Èzili Dantan. Men kou w di koliko èziliko, tout moun gen dantan. Tout moun gen madan lenba. Se paske Je vous salue Marie pa ka rele madan lenba. Si Je vous salue Marie te ka rele madan lenba, si Marie te madan lenba, depi lè yo t ap fè Je vous salue Marie a, madan lenba t ap vini. Ebyen, ban m di nou byen, toutotan n ap mache nan pye sen, ou konn sa k lèd la? Ou mache nan pye sen, Sen Jak, Sen Pol, Sent Andre, Sen Patrik, epi ou poko janm konnen kote grann ou te rete, kote l te fè jouk lwa a nan abitasyon an. Ou konn valè pye sen ki gen nan peyi a. E m pral di nou sa klè, lè nou rive sou abitasyon manman nou, papa nou, nou janm wè yon imaj sen? Se pa nan wòch n ale, se pa nan pye mapou, pye figye, n ale nan sous, n al depoze balèn. Ebyen, nou se moun sa yo, nou pa moun sen. Chak fwa n ap fè travay nou avèk sen, fòk sa nou fè a, li pase nan sen an, soti nan sen an, pou l tonbe nan lwa. Se poutèt rezon, w ap wè yon moun, lè l ale Plèn Dinò, moun k ale nan basen an, kote ogou a yo ye a menm, ni ogou Balendjo, ni ogou Badagri, ni papa ogou avèk moun k ale legliz la e de bagay diferan. W ap wè moun ki ale nan ogou a, moun ki ale nan ogou a dirèkteman, li gen yon lòt vibrasyon ke moun k ale legliz la. E chak fwa n ap mete sen, sen, sen nan afè nou, n ap di Je vous salue Marie, n ap toujou an reta. Pou ki rezon yo di lè nou sot nan sen, nou pa gen dwa al lakay ougan? Paske sen pa melanje a lwa. Si sen te melanje a lwa, yo pa ka di w lè w sot nan pye sen, ou te ka toujou al lakay ougan, yo di w depi w sot nan pye sen, pa al nan lakay ougan, pa nan bagay lwa. Se paske sen an apa, lwa apa. Sen pa fèt pou nou, se lwa ki danse nan tèt nou. Sen pa danse nan tèt moun. Tout moun ki di yo gen Sen Jak nan tèt yo, on fo mouvman li ye. Se ogou. M ta renmen yon moun di li gen Sen Jak nan tèt li, epi m ap, ogou ap nan tèt li, m ap manyen fè a pou l manyen fè a. M ta renmen moun di moun gen Sentespri de Dye, men Sentespri ranpli, l ap pale an lang, e se ki m te pran pou l manyen fè a, men m ap manyen fè a. Lè ogou a nan tèt mwen la, ogou a jwe a fè a. W ap fouti jwenn yon Sentespri nan tèt yon pastè pou l vin manyen fè a la a. Swa jamè. E nou sitèlman pitit lwa, menm si w wè moun nan legliz, depi l gen malè yon jou, li chante yon chante lwa, lwa ap antre sou li. E pase lwa anndan l. Yep. Lwa anndan l, ou pa ka sèvi sa. Ebyen, li mande, fòk nou konnen senbòl yo. Lè Legba vini, poukisa nou ba Legba yon baton? Paske nou wè pye l kase. Baton an senbolize Legba. Nou pa menm bezwen mete yon imaj. E sa k fè w wè m trase baton sa. Baton sa li senbolize Legba. Lè yo pale de milokan, nou konn tande yo di milokan vèvè. Milokan an se plizyè senbòl vèvè. Sa reprezante Legba. Kè sa a li reprezante ni tout mètrès yo, ni tout manbo yo. Sa li reprezante Lenglesou. Ki se Lenglesou Danma, ki se Lenglesou Waya, ki se Lenglesou Ti Dyab. Sa reprezante Agawou, Agawou tonnè, Agawou loray, Agawou lefanm. M pral di nou yon bagay nou konn wè nan mouchwa yo. Nou pa konn wè lè granmoun yo ap trase mouchwa yo, yo fè sin sa yo nan 4 pwent mouchwa yo? Men nou pa konn wè sa? Lè yo ap trase, wè granmoun nan, enben, sa li rele etwal vodou. Depi w achte mouchwa a bon mache a, yon moso twal ki nan men w. Depi l pa sakre, mouchwa pa moute, li pa gen anyen, yon moso twal. Se lè mouchwa gen regleman ladan l, li pa ka boule. E toutotan w poko sakre mouchwa a, li pa mouchwa, li yon moso twal nan men w. W ap wè granmoun yo toujou fè, nan 4 pwent mouchwa a, yo fè sa. Enben, sa rele etwal vodou a. Lè w fin trase yon vèvè, premye bagay ou fè, ou liminen vèvè a. Ou wè 4 pwent sa yo? 4 pwent sa yo la, m pral di nou. Wè, nou wè nou gen 4 pwent. Nou gen yon kwa la. Kwa sa li senbolize kalfou, li senbolize legba. Li senbolize kalfou, li senbolize legba. Sètadi depi w wè ou trase yon gran kwa, li kalfou, li legba. Sa a li pa gen kesyon kafou 4. Kafou 3. Gen anpil vodouyizan ki pa konn sa k yon kalfou. Pou gen yon.